Mesye, m p ap ban nou manti. M gon gwo pwoblèm, wi. Ki pwoblèm ye la menm? Ki pwoblèm ye la menm? Ou konnen, mesye, bèy sa, se yon bèy an sekrè, mesye. M pa dwe lage l. Ou pa dwe lage l. Ah, mesye, ou bon, ou deja konnen Team JBD li ye. Nenpòt sekrè l te ka ye, ou mèt lage l, men di nou. Ah, ou konnen se vre. Ou panse n ap di lòt moun sa? Ou konnen se vre, Team JBD toutan. Ban m lage l. Ou konnen lajan, tout lajan Palmis ki t ap pèdi yo, mesye. Mwen menm ki te pran tout, wi. Woy! Anmwe! Jan Palmis ta te zanmi avè w, men. Ah, ou konnen. Ou ta fè sa. Ou konnen. Ah, bon. E poutan, si w wè sa, sa poko anyen la, mwen m gon pwoblèm ki rive m la, mesye, m p ap ban nou manti, m nan cho la. Manti. Atchè. Yo, men nou konnen ti dam lan ansent mwen. Ki ti dam? Yo. Manman! Ti fi sa frajil menn. Ou mele, ou mele. Wendy. Monchè, paran ti dam lan poko konnen, men m ap fè yon fason pou m wè si m te ka fè l jete pitit la. Li t ap bon menn. Fè sa k ap bon pou ou a menn. Si l konnen frè. Sa konseye w manman. Si l konnen m ap nan cho pi rèd wi. Woy! E ou menm Kade, genlè w pa janm gen pwoblèm ou menm nan. Mesye m p ap ban nou manti. M gon gwo pwoblèm mesye. Ki pwoblèm ye la menm? Mesye depi m piti, wè m a laj m ye la mesye m gon gwo pwoblèm. Men pwoblèm sa mesye m pa ta dwe sipoze pale nou non. Ah, ou pa janm fè moun konfyans menn. Di nou kanmenm monchè, bon e Team JBD ou ladan w konnen Team JBD, ke l te sekrè ke l pa t sekrè fò l devwale. Di nou monchè. Mesye, Pwoblèm m gen, mesye m pa ka kenbe koze. Anmwe! Koze a pran lari. Woy! Wendy nou mele. Mesye m p ap ban nou manti, m pa ka rete fò m gaye koze a.